Yeah. Oh, kòman w reponn mwen konsa? M ka poze w kesyon, nan ki relasyon w ye avèk ti patnè sa m wè w rete sou li konsa? Ou pa konn sa gwo gonm nan vle di? Madanm mwen di m se yon mo dabò an espanyòl. Ou konn madanm mwen pale espanyòl. Eskize m wi mesye gwo gonm. Ou ka ban m nimewo w silvouplè? Ebyen oke. Yon lòt fwa mesye gwo gonm. Alo? Ou rive? Wi, wi cheri m. M rive anlè. Men, kilè w ap ban m rès kòb la? Nan semèn nan wi m ap ba ou. M pa nan bagay w ap di m nan jou yo la. Ban m yon lè fiks. Jedi. Jedi si Dye ve? Piga lè jedi a rive pou m gen pwoblèm avè w. Ebyen oke, dakò. Dakò. Bonswa. Oh cheri, depi maten ou nan travay, men kounye a ou antre, menm anbrase ou pa anbrase madanm ou, menm yon bizou ou pa fè. Se mwen ki pou di w fè sa? Ou kòmanse pale twòp nan tèt mwen wi. Kòman sa? Ou di m fè yon bagay m fè l, kisa k gen ankò? Men se pa mwen ki pou fòse w. Se dwa w. An. Ou wè sa l fè? Kounya la, pran lòt nèg, moun ki pa konnen, pral di m bouzen. Estèlin! Estèlin! Wi madanm! Men m ap vini! Men mwen wi madam. Chita non. Non madam, mwen p ap chita non, paske mwen poko fin fè travay anndan an non. Se mwen ki di w chita. Ou mèt chita. Aprè sa, mwen pral ede w. Ebyen dakò madam. M ap poze w yon kesyon. Ou p ap fache? Non madam. Ou mèt di m sa w vle. Dakò. Ou gen mennaj? Wi, mwen gen mennaj wi. Se kesyon an sa madam. Èske mennaj ou a ba w love? Oh madam, se de sa nou viv wi, pandan nou pa gen lajan an. An, pandan gen travay anndan ki pou fèt, ou pran ti dam nan, ou vin mete l la, nan fouk ou pou fè tripotay? E pa alèz ou alèz? Se pa sa pou fè. De alèz mwen. M al fin fè travay yo. Pozo, wowo. Alo. Nan ki lè w ap vin lakay la? Talè konsa. Kòman talè konsa? Ban m yon lè fiks. A midi. Ebyen dakò, m ap tann ou. Kiyès sa? Vini pou wè kiyès? Oh oh! Oh! Quelle surprise! Antre non! Fè kòmsi nou te lakay nou. Oh oh! Kote w pral la? Chè vwazen, fanm pa vil la nan menm nèt kounya wi. Ki bò sa ou prale? Ki bò sa? Ah monchè, e pa manti m bay monchè. Bon men telefòn nan ap sone la. Alo. Kote w ye la? M nan wout wi. Sèlman, mwen gen de zanmi m ki vin lakay la jodi a. Yo ta renmen rekonèt ou. Vin fre wi. M ap vin fre. Vye kepi ble sa. M wè chak jou se li w ap mete, tankou se yon ve ou pran, pa vin avè l non. Pa bliye vini avè kòb la non. Dakò. Ebyen yon lòt fwa n a pale plis. Ebyen ale non papa. Sèlman pa bliye site non m. Eskize m wi mes amours. Ah pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Kòman sa ye? Kòman n ap bouje antre nou? Trè byen wi ma chérie. Ou konnen mwen kontan anpil. Waw poukisa? Pou vizit la? Non, pou dat m konnen nou, m wè nou toujou rete ansanm. Ebyen, ou konnen ma chérie, Depi youn konprann lòt, n ap toujou rete solid. Felisitasyon! Men, konbyen tan nou gen ansanm? 8 an wi nou gen ansanm. Apa w pa pale cheri, e sèl mwen ki te ap pale. Anfèt, pou m byen di w, nou gen anviwon 8 an ansanm, jan madanm nan di an. Men, si m ta kontwole tan ke m t ap koutize l, lè m t ap tann li, sa vle di lè l t ap fè kapris yo, l potko reponn mwen, m panse ke m te ka, aktyèlman la, m te ka nan 13 a 14 an, m te ka di. Men kòm se nan 8 an ke lanmou an te konekte, e sa k fè m te ka di ke nou gen 8 an ansanm. Rezon ki fè nou pase wè w jodi an, jan ou di an, se paske mwen menm ak mennaj mwen yo fil pou nou. Oh waw! E sa k fè nou pase wè m jodi an la? Aprè tout tan sa mwen pa t wè nou an? Antre non! Fè respè tande. Ou pa lakay ou non. Chita non. Bonswa.